kòmsi mwen rankontre, kòmsi abitye rankontre. M pa ka di anyen mal de li. Men, Richard Cavé e Kadilak se 2 nèg nan biz lan ki gen bon kout plim. Nèg yo gen bon kout plim nan men yo. Richard Cavé, ou ka gen tout pwoblèm avè l, m pa konnen, men, tout duo, prèske tout duo misye yo, yo fè hit. Nou wè misye fè hit avèk Tina, misye fè hit avèk Rutshelle, misye fè hit avèk Bedjine tou resaman la. Kounya, kibò pwoblèm nan sòti antre Richard Cavé e Kadilak, m pa konnen. Èske se poutèt Bedjine? Wi. Bedjine ladann tou. Paske nou ka gade gen plizyè prestasyon kote Bedjine ap jwe avèk Richard, kote Richard ap mande Bedjine fè bo pou li, Bedjine di pa gen kaka konsa. Èske gen yon jalouzi? E nou wè m te pibliye nòt vokal kote Kadilak li menm li t ap pale de o bizi sa, e fò li di tout jèn yo sa, fòk ou mete mistik sou ou. Wi se vre, milye a konsa. Si yon atis pa fè l, oubyen si yon atis pa di l, pa di l, se ipokrizi. Pa gen djaz nan biznis la, pa gen djab yo. Pa gen djab, pa gen djaz nan biznis la, pa gen mistik yo. Nou menm, kòm nou se yon pèp ki ipokrit, nou ka fè sanblan, pran pòz Bondye, pa gen bagay konsa. Paske, nou sonje sa te rive Gazzman nan klèb Okay, e pa Okay non, Okap. Nou sonje. Pandan Gazzman ap jwe sou stage, swa nan Feu Vert, m pa sonje ki bò, men nan youn nan klèb yo. Pandan Gazzman ap jwe sou stage, nèg yo manke manje Gazzman. Nèg ki sove Gazzman se Ti Harry Disip. Nou konn Ti Harry sòti nan menm zòn avè m. Se Ti Harry ki gentan pran yon boutèy wonm lave pye Gazzman, yo t ap manje Gazzman. E pandan m ap di Ti Harry Disip la tou, ban m big up Ti Harry Disip. Ti Harry Disip, misye se yon nèg, nou konnen lè di, ou tande Ti Harry Disip. Tande byen, Ti, sa se yon parantèz, m ap fèmen l rapid. Ti Harry Disip. M big up Ti Harry. M se nèg ki toujou konn ap tape Disip. M konn ap tchip, m konn ap tchip, m konn ap tchip sou Disip. Ti Harry pa janm fache. Ti Harry pa janm pran sa pèsonèl. Kontrèman a yon pakèt bann mouch, bann ravèt k ap mache dèyè Disip ki panse yo ka bay moun presyon fè frekan. Pandansetan, Ti Harry Disip ki se nanm Disip, misye pa janm pran sa pèsonèl. Cool guy, depi misye wè m ban m love, misye toujou ap ri. Dayè misye ri li, misye pa pran sa o pèsonèl. Kontrèman a bann soumoun, bann gratè Disip yo, nou toujou yon bann nèg bon. Dayè yon bann nèg bon nou ye. Yon bann gwo soulye nou ye. Nou toujou panse n ka bay moun presyon. Gade nou, se yon bann poyanm. Nou se yon bann poyanm. Anpil, m pa di tout moun non. Men anpil nan nou k frekan sou moun. Lè yo fè yon trip sou Disip, lè yo bay, lè yo bay, lè yo fè yon ti kritike Disip, nou pran l pèsonèl, nou panse n ka fè frekan ak moun. Nou pa ka fè frekan avè m, nou pa konnen m pa zanmi nou. M pa t lekòl menm kote avè nou, m pa t rete menm nan menm zòn avè nou. M pa konn pran menm fanm avè nou. Èske m konn pran menm malerèz avè nou? M pa konn frekante menm malerèz avè nou. So paske nou, anpil nan nou, nou konn gen ti kòb, ti kòb fwod nan men nou, ti kòb ilegal nan men nou, nou panse nou ka fè frekan tout moun, nou pa ka fè frekan, laplanta, laplanta pa ran nou. Pa sa avè m. So, Ti Harry Disip, big up pou ou, respè pou ou. Misye pa janm pran anyen pèsonèl, misye konnen e trip m ap trip. Ok? E kèlkeswa sa Ti Harry Disip ap fè, m big up. E m back up. Dezyèm nèg ankò m ap big up. Ti Monach. Ti Monach, misye se youn nan gwo bra Klass. Misye konnen m se anti Klass, m pa janm kache sa. Misye konnen m pa nan Klass la menm. W ap wè Ti Harry, Ti Monach, nèg trè respektye, nèg konn moun. Misye pa janm pran anyen pèsonèl konsi paske m tape Klass, misye pral rele, fè fo paj, joure, di betiz. Negatif. Men m sonje m te di sa deja. Gen 3 nèg, gen 3 nèg ki se pwòch Klass, nèg sa yo pa manyen yo. Nèg sa yo, yo konnen m pa nan Klass la menm. Yo fè tout efò pou m ta byen ak la, m pa nan Klass la menm. DJ Fanfan, Jean Jean Hennessy, avèk Moschino. 3 nèg sa yo, e 3 moun pa m, nèg sa yo e 3 gwo bra anndan Klass. E nèg yo konnen m pa nan Klass la menm. Men nèg yo pa janm pran sa pèsonèl pou bagay. Men bann soumoun, paske nou sou rezo sosyo, nou panse nou ka ba moun presyon. Mwen m rele nou mouch, m rele nou ravèt. Nou m son dyaman. Mouch pa poze sou dyaman, mouch poze sou kaka. Dò al poze sou kaka, nou konn poze pa vin ranse avèm. Mwen m pa nan kaka avè nou, nou konn sa deja, mwen m ap plen mouda nou. M pa nan greda ankenn moun ankò. Nou konn sa deja. Mwen m se san filtè m ap lage l nan mouda nou. Dosye Richard Cavé an, m ap fini avè l. Antouka, nèg yo gen pwoblèm e nou kapab wè genyen Kadilak li menm ki ap kontribye sou dènye albòm Vibe ki pral sòti la. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen, gen apeprè 4 mizik ke Kadilak li menm, l ap travay sou yo. E semble-t-il gen yon mizik misye ap featuring avèk Mayko Giran. Nou konnen Mayko Giran avèk Richard, se lèt ak sitwon. Nou konn istwa Carimi an, m pa pral tounen sou li. Antouka, se showbiz, fòk gen bif, fòk gen pale anpil, nan tout showbiz genyen l. Si yon moun, e kounye a w gen entènèt, si yon moun, malgre w Etazini, malgre w Kanada, ou poko eklere pou konn kijan showbiz fonksyone. Lè yo bay enfòmasyon sou yon atis ke w renmen ki pa fè l byen, w ap pale kaka. Al lekòl oubyen chache, al achte jounal, al li. Si chita e kaka n ap gade sèlman, nou pa konn yon mèrd, m pa ka fè leson pou nou, m pa ka fè l pou nou. Ale bay gade bouda nou. Alright? So, e Richard Cavé, Kadilak kontinye pwodui, kontinye fè hit. Bif nou, menm si m wè nou toulède yon kote, m rive yon kote, m wè nou toulède vle goumen, m ap fout nou chak yon kouto pou nou touye lòt, epi m tou pran Bedjine. Si m rive yon kote, m jwenn Richard Cavé avèk Kadilak, nèg yo vle goumen, m ap fout yo chak yon manchèt pou yo goumen, youn touye lòt, epi m tou pran Bedjine. Piyay pou mwen. Depi nou vle goumen, di m, m ap fout nou chak yon manchèt. Youn koupe tèt lòt, youn rache grenn lòt, m pa bezwen konnen. Youn touye lòt, men Bedjine tou pou mwen. Ou konprann? Se e nou k ap goumen la, n anpeche m jwenn Bedjine. E Kadilak, Kadilak kanpe an mèt bòbòt. Kadilak kanpe an mèt bòbòt. Pandan m ap di bagay sa, bagay Bedjine sa, m pral kanpe sou li paske m viktim, m se yon viktim. M se yon viktim de Bedjine paske e m gen anpil moun k ap ban m dan di la, gon moun m t ap file, bagay mwa pase anwo yo, m t ap file. Poutèt m ap fè blag bagay Bedjine, moun nan tou, li pa reponn mesaj, li bloke m. Bon. Bedjine ap degaje l, remèt mwen fanm mwen. Bedjine ap degaje l, remèt mwen fanm mwen. M fin a dosye Bedjine nan avèk Kadilak. Ban m tounen, ban m antre sou bagay Guy Wewe e Dimango. Bon. Ase souvan m toujou di nou sa, gon nivo tolerans nou pa genyen. Nou, sa pou n tolere, sa pou n pa tolere, nou tolere l. Sa pou n tolere, sa pou n tolere, nou pa tolere l. Sa pou n pa tolere, e nou tolere l. Chak moun nan lavi, tout moun gen dwa fè chwa yo estime ki bon pou yo. Jan m toujou renmen di l, la vie est une question de choix. Mwen menm, tout moun konnen m se yon Ayisyen otantik. Nou sonje, m te tounen Ayiti tou resaman la. Nou sonje kaka, kantite kaka nou pale de sou mwen. Paske m te chwazi tounen nan peyi m. Nou wè kijan m te tounen, nou pale kaka. Ki pa t deranje tou. Men m toujou kale nou. M toujou ap bat nou. Nou konn sa, m toujou bat nou tout jan. Pa gen pwoblèm. Mwen menm Laplanta, m pa gen okenn pwoblèm aske yon Ayisyen leve un beau matin, li di l pa Ayisyen. Mais qu'est-ce que j'ai à foutre? Qu'est-ce que ça change dans ma vie que foutu Ayisyen di ke l pa Ayisyen? Rien à foutre! Èske lè yon fucking Ayisyen di ke l pa Ayisyen, èske sa fè bil mwen pa peye? Èske sa anpeche m travay? Èske sa anpeche pitit mwen al lekòl? Rien à foutre! Èske sa fè Ayiti vin bon? Nou kreye yon pakèt fo deba pou nou kache ipokrizi nou. Dibango, m t ap tande Brégard ki di ke Dibango sòti dans le centre du pays, nan depatman du centre, etsetera, gen moun ki pale a pa pale, etsetera. Pou m onèt avèk nou, misye di l pa ayisyen. Pa gen anyen nan sa misye di k deranje m. Anpil nan nou, nou sou moun. Anpil nan nou sou moun, nou renmen etranje. Nou pi renmen etranje ke Ayisyen. Jan nou wè Dibango pase sou nou la e paske nou renmen etranje n al pran nan Afriken. Nou, si l te di l se yon Ayisyen, nou pa t ap swiv li konsa, follow l konsa, renmen l konsa. L'affaire, le problème qu'il y a, c'est que vous autres Haïtiens, ou menm Ayisyen, nou pa renmen moun ki sanble avè nou. Nou pa renmen moun ki sòti nan menm klas avè nou. Nou pa renmen moun ki gen menm koulè po avèk nou. Nou pa tout sa etranje blan yo, pil kote, Ajanten, Brezilyen, Ameriken, Kanadyen antre nan Ayiti, kisa yo fè? Nou ouvè pòt ba yo, nou ba yo pase, epi depi se Ayisyen an, nou bare yo lawout. Dibango bon sou nou paske nou renmen etranje plis ke Ayisyen. Nou pa vle wè ditou moun ki sanble avè nou. Pa egzanp, Guy Wewe fè yon sòti krab kote Guy Wewe panse ke li kapab bay Dibango konsèy. Guy Wewe, ban m di w bagay. Ou trè mal plase pou konseye, pou ta yon konseye pou Dibango. Dayè, ou se yon papa iresponsab, ta abandone tout ta fanmi pou vin plase a Kit Kat Miami. Ki konsèy ou ka ba Dibango? Ou fin plase ti frè w la avèk Wadou nan New Look, maryaj la kraze, kaka voye. Ou pa ka bay Dibango konsèy. Ou trè mal plase pou bay Dibango konsèy. E pou di konsa ke, ou wè bagay la ap vire lèd sou ou, ou kouri pran devan vin pran pòz ke ou pap bay misye, ou pap bay misye entèvyou paske l ap pran pòz li pa ayisyen. Depi kilè ti, Guy Wewe, depi kilè ou te renmen Ayiti konsa? Bon, ou te renmen Ayiti konsa, ou pa t rete. Ou pa, e pou te rete anba. E rete pou te rete bofè. E rete pou te rete blò. E pou di konsa ke, paske, dayè, moun ki antre Dibango a, se zanmi m. Bon, m di kiyès. Bon, se Mackenson, Mackenson, ansyen mizisyen nan King Passy. E misye avèk madanm li ki antre Dibango. Mackenson se zanmi m. Mackenson te tcheke m pou m bay Dibango entèvyou. Bon, m pa gen tan, sa pa enterese m. Sa pa enterese m. M pa gen tan. E pou di premyèman, Guy Wewe ou pa ka fè entèvyou a. Afè 1. Dezyèmman, pi gwo pwoblèm nan ki fè ke w ap pale anpil la, se paske yo pa t pase pa ou jan Erwin Papillon te pase pa ou lè Danola t ap rantre, li te ba w 300 dola pou al filme Danola nan èpòt. Si yo te tcheke w pou 300 dola, yo te ba w 300 dola, ou t ap aranje w, ou t ap filme paske ou panse se pa ou pou tout bagay pase. Se pa kaka konsa Guy Wewe. Dayè m di nou sa deja. Vous ne m'aimez pas, je ne vous aime pas non plus. E rezon m toujou ri yon pakèt bann ti ravèt zèl vèt ap di oh, ou egri Guy Wewe, egri Guy Wewe de what? Di m de kisa? Guy Wewe gon bèl kay mwen m nan fatra? Guy Wewe gon bèl machin m ap woule a pye? Guy Wewe milyonè mwen m pòv? Guy Wewe popilè mwen m pa popilè? Guy Wewe konn li m pa konn li? So arete avèk vos niaiseries là. Ok? Vous ne m'aimez pas, moi non plus je ne vous aime pas. Point blank. Donk mwen menm, tout sa nou fè ki bon pou nou. Tout sa nou fè ki bon, ki bèl, ki byen pou nou. Tout sa nou fè ki mal, tout fo pa nou fè se pou mwen. Tande byen sa m di wi. Ke se Kit Kat, ke se Wilfrid, ke se Guy Wewe, tout sa nou fè ki pa bon pou mwen. Tout sa nou fè ki byen, ki bèl, ki bon pou nou. Kenbe l pou nou. Mwen menm, mwen menm, nou nan vizè m. M ap swiv nou de prè. E nou konnen m ap destabilize nou si jan m te fè yo kenbe nou nan vòlè, nan lajan moun okay yo. Nou pa renmen m, pi pa renmen nou nèt. Ok? Dayè, lè m blende nou, nou pa menm fè yon tas moun ki ka afwonte m. A tou lè pwen de vi, nou konn sa deja. Nou eseye, nou pa kapab. Bon, dayè nou wè, pou tèt pa m se yon platfòm. Nou panse m bezwen mikwo? Nou panse m bezwen fè cho chak jou? A m fè l. Fò wè. Bon m konn ekri, bon m konn pale. Chak pòs mwen son kout pik. Je sais écrire, je sais parler mieux que vous. Nou panse m bezwen mikwo, vin chita nan mikwo chak jou vin radote? Nou panse m gen enèji sa? E rezon nou wè aprè plis de 20 ans, ok, je me suis réinventé. M fè yon lòt bagay, m vle fè lòt bagay. Paske m pa renmen rete pandan m vin santi m raz, m santi m menm bagay la m ap fè pandan yon pakèt tan, menm bagay mikwo a radote. Ou pa wè nou pa ka fè moun tou san pa envite? E pou di ke Guy Wewe, ou te bezwen pran kòb nan men, sou moun Dimango yo, ou pa fè kòb la. Ou pa sa yo di w, jan w te di, yo di konsa ke, oh, y ap peye w, paske yo pran w pou ti visye. Bon, mwen menm, yo te ofri m entèvyou, yo pa ka di m y ap ban m kòb. Frekan w ta frekan, m ta foure de pye m nan mouda yo. Dayè yo pa ka peye m. Dayè pou m ta fè entèvyou avèk Dimango, fò yo ta peye m, e yo pa ka peye m. M mande Mackenson si l gen kòb pase m. Mackenson se zanmi m. Kou Mackenson ka peye m. Pou m ta fè yon entèvyou avèk Dibango, m se rè nèg ki ka fè entèvyou avèk Dibango rèd an fransè, rèd! Bon, nou konn sa deja, m pa bezwen pale de sa. Ok? Si se nan anglè, Kit Kat ta pral vin la, vin ouvè bouda l. Nou limite. Nou limite, epi nou pa ka fè kòb la. Nou limite. Nou bliye, nou bliye lè vag lavi t ap antre isit, jan w woule atè Guy Wewe pou te ka al pran views. Èske nou menm pou views n ap manje kaka? Menm pou views n ap manje kaka. Se views nou bezwen. Menm pou views n ap manje kaka. Nou bliye jan n te woule atè pou n t al pran vag lavi. Paske lè sa vag lavi te hot. Lè sa vag lavi te hot, ou te bezwen views vag lavi an, kounye a pa jodi a kounye a se ou menm ki kont vag lavi. Vag lavi sòti menm kote avè w Pòdepè, Jodi an kiyès ki kont Vag Lavi? Ou menm. Ou menm ki ta sipoze sipòte Vag Lavi. Mwen menm ki se nèg Pòtoprens. M ap trip sou, m ap trip, m trip sou tout moun. Si m ap trip sou ou pran l pèsonèl, se nan mouda w. W ap pran l jan w vle. Mwen m se yon tripè. Mwen m se entertain, m ap entertain biznis la. Showbiz pa gen dwa frèt. M ap met chalè, m ap met zen, tout bagay. Lè m fè sa, kenbe m kenbe kaka biznis nou an vi wi. Nou panse m care de kaka biznis nou an? Èske nou panse m care? Okontrè, m ap entertain biznis la pou nou, met chalè pou nou, met limyè sou nou. Dayè nou ap regle yon mèrd. Wè tout mizik nou sòti pa regle anyen. Wè tout mizik nou sòti pa fè eyap. So, m ap trip sou Vag Lavi. Si Vag Lavi kounye a pran l pèsonèl, nan bouda Vag Lavi, sa Vag Lavi ka fè? M ap trip. Kòm m pa trip la, m trip sou tout moun nèt. Mwen m trip sou tèt pa m. Mwen m fawouche tèt pa m. Wè m ap di tèt mwen chòv, m fawouche tèt pa m. Si w pran l pèsonèl kounye a, sa se nan mouda w. Mwen menm ki se nèg Pòtoprens, m p ap blo Vag Lavi. Nou bliye jan Carel te blo Vag Lavi nan cho l. E se nèg Pòdepè menm jan a nèg yo. Mwen m janm fè nèg bagay konsa? M pa janm fè nèg bagay konsa. M janm blo nèg? Okontrè se mwen m toujou ap bay nèg limyè. Ou pa gen anpil nèg jodi an ki konn ap atake m. E mwen k konn ap ba yo limyè, mwen k te konn ba yo limyè e mwen ba yo teknik limyè a. Nou bliye, nou se yon bann salòp ki engra. Jan m t ap di tout o debi, nou se yon bann salòp ki pa vle wè parèy nou. Moun ki sanble avè nou pa vle. Nou bliye? Nou bliye sa nou fè pastè Blaze pase? Nou bliye Carel te fèmen mikwo sou pastè Blaze? Paske pastè Blaze ap di betiz, epi l ouvè mikwo pou Sweet Micky k ap di betiz pi rèd ke pastè Blaze. Si pastè Blaze te grimo menm jan avèk Sweet Micky, sa nou fè l la, nou pa t ap fè l, Carel pa t ap fè l li. Nou pa vle moun ki menm koulè avè nou. Nou pa vle moun ki gen menm figi grès menm jan avè nou. Ok? Dam, Bon, m pa sanble nou. Wa nenm? Bon, ok, men nenm. Èske m sanble nou? M pi bèl gason pase nou. Nou gen nenm? Nou son fucking nasyon, nou son bann salòp, paske nou gen de twa moun k ap gade nou panse nou ka bay leton. Nou pa ka bay moun okenn leson. Nou son bann salòp. Nou bòykote pastè Blaze paske pastè Blaze se ti nèg ki sòti nan menm mas la avè nou, sòti nan pèp la avè nou, li nwè menm jan avè nou. Epi Sweet Micky ap di kaka, Sweet Micky ap detripe Liliane, Sweet Micky ap sal langyèt tout moun, nou fucking mete l prezidan. E nou wi bann salòp, bann ti visye. E nou bann ti visye ki te vote Sweet Micky. Se nou ki te konn ap pran lari an boule kawotchou, nou vle Micky. Kounye a kaka voye nan bouda n ap vin anmègde bouda moun. E rezon m wè gon pakèt bann kalanbè konn ap vin site non ap vin di oh m se phtk. Phtk ki bò? Nan langyèt nou? Pa site non nan kaka nou. Nou konn frekan anpil sou moun. Nou konn wè m nan ministè, nou konn wè m nan direksyon jeneral, nou janm wè chèk sou non m, pa janm site non m nan kaka nou. Pa nan malpwòpte a moun. M tèlman frekan, m tèlman gen grenn nan bouda m, m pran kamyon m kondwi. Lè m rive yon kote m ouvè bouda m, m rale lajan m, m ouvè bouda m menm jan ak tout moun. Dayè m konn li pase anpil nou, m eklere pase nou, m gen klas pase nou. Dayè anpil nan nou se yon bann moun gwo po, nou gen kòb nou pa gen klas. Anpil nan nou, nou gen kòb, anpil nan nou nan lekòl nou stil pa eklere. Anpil nan nou gen 20 an, 30 an Etazini, Kanada, nou stil nèg mòn. Pa sa avè m. E mwen menm nou konnen laplanta depi l kanpe yon kote, l kanpe yon kote. E pa lajan, se konviksyon. M di nou sa deja. Pa vin site non m nan bagay, oh m se phtk. Mwen se fanatik Sweet Micky. M di sa wi. Mwen se fanatik Sweet Micky. L'affaire de Michel Martelly m pa konnen l mwen menm. Depi m timoun, m ap tande Sweet Micky, m se jiskaprezan m se fanatik Sweet Micky mwen menm. Yes! Laplanta se fanatik Sweet Micky. Sa n ap fè ak sa? Pou n ap vin di m oh laplanta phtk, phtk nan langyèt nou. Pa site non nan kaka nou. Nou konn wè m a chita ap tann djòb. Nou konnen w rele nèg nan djob, mande djob. Pa sa avè m. M pran pozisyon m ret nan mwen. M leve nan maten m gen 50 goud, m manje 50 goud mwen m gran nèg. Ou gen 100 dola, w ap veye si dcpj pa vin arete w. Ou janm tande nonm nan kaka? Non m pa janm nan kaka. Paske m se yon nèg ki pa janm pè soufri. Lè w frekan fò w onèt, lè w frekan fò w respekte tèt ou. Men jan w ap trete, w wè tout moun pran Guy Wewe kòm ti visye. Y ap toujou pran Guy Wewe tankou ti Guy, tankou ti visye. Se tanperaman, se konpòteman. Tout bagay la se nan konpòteman w. Mwen si konprann. Gen tretman moun pa ka bay laplanta. Menm nan rèv. Ou pa ka trete m an kokorat. Ou pa ka trete m an grapyay. Paske m pa gen konpòtman grapyay, m pa gen mantalite grapyay. Nou tout se yon bann grapyay. E tchèman la, majorite nan nou se yon bann grapyay. Majorite nan nou se yon bann soumoun. Majorite nan nou se yon bann gwo po. Pa ansa avè m. M di nou sa deja. E rezon? E rezon? M di nou sa deja, nou pa ka fè m yon mèrd. Nou eseye deja. E kounya pou nou eseye moun wè. E kounya. Bon, m sot fè 3 zan edmi Ayiti. M sot fè koneksyon m te pèdi a. Sa m te bezwen fè a m fè l. Sa m t ap chache a m genyen l. Kounya m pare pou nou. Eseye m. Nou toujou ap fucked up moun ki mele w, kisa sa chanje nan lavi w? Nèg la di w ke l se afriken. Sa chanje kwa? Pou sa w ap fucking di Ariel? Pou sa w ap di Ariel k ap kraze peyi avèk tout gang yo? Fucking ba nou lapè, nou bezwen peyi nou pou n viv. Anpil nan nou, nou kraze kòb leta mal. Anpil nan nou, nou nan kidnapping. Anpil nan nou, nou manje kòb kidnapping. Pa fè sa. Kon se Ayiti li renmen konsa, nou son bann salòp, nou tout kontribye nan kraze Ayiti la. Piti an, piti an bet may li pase sou nou paske nou sou moun, nou renmen sipòte etranje. Piti an fucking bon sou nou. Ki mele Madimango, li di li pa ayisyen, ki mele bounda m, bil mwen peye. Ki mele w? Why sa enterese w? Why sa deranje w? Valè nèg kap di yo renmen Ayiti epi nèg sa yo kontribye nan kraze Ayiti jodi an. E zòm toujou yon pakèt bann malpwòpte ki fèk monte sou rezo sosyo pa konnen. Dènye Ayiti ki te bon an e mwen t jwi l wi. E mwen t te gen slogan Ayiti pa m nan diferan wi. Chak wikenn m te konn yon pwovens wi. Anvan nou Ayiti eta sa wi. M kite Ayiti, m kite Ayiti ak tout bagay anba a wi. M gen plis ke 1 an m tounen la, m pa janm achte rad non. E rad nèg Ayiti m antre avè, kèk rad m antre isit, menm lè isit m pa janm achte rad non. Tout rad mwen soulye, tout afè m Ayiti wi. N ap vin pran pòz nou, o, o, mizapa pa ayisyen. Ok, mwen menm bon ok, bon mwen m gen lòt nasyonalite, sa m pral fè ak sa? Ok, bon di m sa w ap fè ak sa. Bon m gen lòt nasyonalite nan mouda pòch mwen, bon sa w pral fè? Ou pral di m pa ayisyen? M se ayisyen, m ayisyen nèt. M ka rive yon kote m di m pa ayisyen tou wi. Sa w pral fè ak sa? Ok, di m sa w pral fè ak sa. Bon, ok, on nèg di l pa ayisyen, di m kisa sa fè nan lavi w. Nou fucking ipokrit. Se paske Dibango se yon ti nèg andeyò, parèy nou, ki vin la a, li nwè menm jan avè nou, li mèg menm jan avè nou, li sanble avè nou, sòti nan menm klas pòv avè nou, n ap blo l. Se te Olivier Martelly, se te lòt ti mesye yo, kòman yo rele a? Lòt ti mesye Martelly yo te vin nan show la, Guy Wewe. Ou pa t ap pale konsa. Ou se yon salòp. M di nou sa deja mesye, n ap toujou grate. Nou lè n fè milyon views chak jou. I don't give a shit. N ap toujou, menm jan yo wè nan sosyete a, n ap toujou ti gratè. Y ap toujou trete nou nenpòt jan. Ou wè mwen menm? Mwen menm, m gen plizyè zanmi ki pwòch Martelly. Plizyè fwa yo pwopoze m, yo di m pou m fè yon entèvyou ak Martelly. M di m p ap fè l avè l paske entèvyou ap pase mal. M toujou refize fè yon entèvyou ak Martelly paske l ap pase mal, l ap fini mal. M p ap dakò Martelly di m langèt manman m, m pa di l langèt manman l. Pa gen bagay konsa. Ou nan mikwo m, respekte w respekte m. Paske mwen ak Martelly prèske gen menm tanperaman. Kaka m ap di w li nan djòl ou. Kon w ap tiye m m ap di w li nan djòl ou. Donk, pou sa pa fini an ke de pwason, e Martelly toujou gen yon bann sousou toujou dèyè l, panse pral, yo pral fè aksyon, mwen menm m ap fè aksyon tou. A wi, m ap fè aksyon tou. M ap mouri men ap touye tou. Dans ce cas, li pi fasil m evite. Paske mwen menm, m tande m tande m ap fè entèvyou, n ap vin ban m presyon. Si w aksepte, w aksepte. Si w pa vle reponn kesyon m, kite entèvyou a. Men kòmanse vin manke m dega. Manke dega ki bò? Manke dega ki bò? M di nou sa deja, menm si m t ap vòlò, m t ap yon bon vòlò, m t ap yon bèl vòlò. E rezon, mwen mete tout vye konplèks denferyorite ke sosyete a grandi m avè l lan, m mete l de kote, m pran volan tchòk mwen. M pran volan tchòk mwen. Yon nèg ou menm gen yon milyon dola w, bagay ki gade w. Mwen m gen 100 dola m, 100 dola m nan m happy, mwen happy avè l, m dòmi byen avè l. Pitit mwen nan bon lekòl, manman m ap manman m manje on time, bil mwen peye. M pa gen pou m pwouve a pèsòn. M pa gen pou m pwouve. E nou t sou rezo sosyo k ap fè foulay, nou toujou vle byen moutre n ap byen mennen. Nou tout sou rezo sosyo nou rich. Nou tout sou rezo sosyo nou gran nèg. Fè kaka, Fè kaka, fè malpwòpte, blofe moun epi yon bann tèt pete. Epi ban m tou di bagay sa, m manke bliye.